Alo, bonswa, non mwen se Belinda. M ap fè videyo sa pou Ayisyen mwen yo, men an jeneral, tout moun ki konnen yo nan sitiyasyon kote yo santi ICE ka vin lakay yo, oubyen yo ka apwoche yo nan lari, ti kat sa, avoka yo mete tèt ansanm pou mete dokiman sa ansanm pou yo ka esplike ki jan nou ka pwoteje tèt nou. Ok, so, kòm m ap fè sa pou Ayisyen mwen yo an jeneral, mwen pral just rantre nan pati ayisyen. Yo gen li nan plizyè lang, men n ap pral rantre nan lang ayisyen kreyòl la. Ok, so, m ap mete link lan anba videyo sa. Ok, premye bagay w ap pral fè, w ap pral prente papye sa. Kenbe yon kopi lakay ou, kenbe yon kopi nan bous ou, kenbe yon kopi nenpòt kote ou santi ou ta dwe gen nan machin ou, ou ka fè plizyè kopi. Ok, so kisa l di? Ou gen dwa konstitisyonèl. Pa louvri pòt la si yon ajan imigrasyon frape pòt la. Pa reponn okenn kesyon ofisyè imigrasyon si yo eseye pale avèk ou. Ou gen dwa rete an silans. Pa siyen san w pa pale anvan avèk yon avoka. Ou gen dwa pale avèk yon avoka. Si w deyò lakay ou, mande ajan an si w lib pou ale epi si yo di wi, ale avèk kalm. Bay ajan kat sa. Si w anndan kay ou, montre kat la nan fenèt oswa glise li anba pòt lan. So, nan bò dwat, nan lòt bò kat lan, w ap wè li gen pati an anglè. An jeneral, se sa ajan an pral li, pou l ka konnen ke ou gon pwoteksyon. Ou konn lalwa, ou konn ki pwoteksyon ou gen. Menm lè ou sitizan, ou pa sitizan, ou legal, ou pa ilegal, youn nan bagay konstitisyon Etazini an pwoteje tout moun. So, apati de amannman 5 nan konstitisyon an, ou gen dwa pou pa pale, pou pa reponn kesyon, pou pa siyen anyen. Apati de amannman 4, ou gen dwa pa kite okenn moun, pa ba okenn moun pèmisyon antre nan kay ou, pou yo ka fouye fè sa yo vle. Si se pa yon manda, yon papye jij la siyen menm ki ba yo dwa sa, e yo dwe moutre w papye a pou ka pèmèt yo fè sa. Ok? So, fò nou konnen pwoteksyon nou, fò nou konnen sa nou dwe fè. Ok, si nou gen kesyon, enfòmasyon kontak mwen anba videyo sa. Mèsi.